espas la, oubyen pou yo vann bwa a bay moun k ap fè repasaj de lenj oubyen boulanjri, e egalman pou yo fè chabon oubyen pou yo konstwi kay. Donk, sa vle di ke yo pa fè pò a sou de fo pretèks. E dènye kouk pou tiye koukou a, Prezidan Michel Martelly, eli prezidan Dayiti, Repiblik Dominikèn envite l pou yo dekore l de la médaille de l'ordre Duarte, e ki se pi gwo distenksyon ke otorite dominikèn yo kapab desène bay yon moun. Yo desène l pou la premyè fwa bay chèf deta ayisyen sa a, Michel Martelly. An kontrepati, lè misye fin resevwa distenksyon an, misye deklare ke pa gen pò k ap fèt nan Fò Libète e ke si gen yon pò k pou ta fèt, l ap fèt nan Mannseni lan, men bò kote dominiken e ke pò sa a la yon pò binasyonal. Sa Ayisyen dwe konprann nan reyalite sa a, se ke Enfrastrikti de tip pò, ayewopò, wout, pak endistriyèl, enfrastrikti irigasyon, inivèsite, lopital, bagay sa yo, se de byen piblik esansyèl ki pou striktire peyi a, pou bay moun byennèt, pou bay moun opòtinite, pou bay moun lasante e ki pou pèmèt ke peyi modènize, pou peyi a devlope. Il se trouve que lè ou chèf deta, Lè yon prezidan deklare ke enfrastrikti alò ke lajan an yo ban nou l deja, yo mete l a dispozisyon n. Yo prefere kite lajan an pèdi e yo di ke si gen, prezidan Martelly di si pò sa a si pou l ta fèt, se bò kote Repiblik Dominikèn. E m panse si n al chache nan medya yo, n ap tann tout repòtaj ki fèt sou lè mesye Michel Martelly resevwa meday Duarte a, deklarasyon sa a ke l fè a, li tiye pwojè pò de Fort Liberté. E fò n konprann ke la Repiblik Dominikèn gen 2 gran pò entènasyono ki deja an fonksyonman. Li gen yon pò ki a Puerto Plata, nan o nò de la Repiblik Dominikèn, e li gen pò de Caucedo ki o sid de la Repiblik Dominikèn, pwòch de Santo Domingo, ki livre o komès entènasyono. E se sa k pral eksplike ke, jan w t ap mande m talè a, Valerio, poukisa k fè Volim konntenè matyè premyè k ap rantre pou vin sèvi pak endistriyèl Karakòl ou volim de konntenè k ap soti avèk pwodui fini nan pak endistriyèl Karakòl, poukisa k fè se pa nan yon pò ayisyen ke y ap pase? Poukisa k fè se de twa ti grenn konntenè k pase nan pò Kap Ayisyen? Se paske se pò dominiken yo ke komès sa a ap benefisye. E lè yon pò nan yon peyi, se pa mach, e pa matye, e pa matyè la yo sèlman l pote. Otomatikman ke w gen pò nan yon peyi, li fasilite trafik, li fasilite sikilasyon de byen e de sèvis, li bay anpil moun travay. Paske tout machandiz sa yo, se tèt kamyon dominiken ki pote yo pou vin Ayiti. E se tèt kamyon dominiken tou ki rantre an Ayiti vin chèche yo. Se non sèlman travay pou Dominiken, se envestisman pou Dominiken, se modènite pou Dominiken, se deviz pou Dominiken. Sa vle di ke nou gen yon movèz tradisyon an Ayiti pou ke se pou peyi etranje pou n ap travay, pou nou voye byennèt la lakay yo, epi pou nou kite moun lakay nou nan salte e nan mizè. Donk sa vle di se kòmsi se yon peyi kote ke dirijan yo pa renmen bèl bagay. Yo pa renmen gwo bagay. Yo pa renmen bagay ki byen fèt. Ki avantaj ki sa ta genyen si rejyon nòdwès, rejyon nò Dayiti, espesyalman otou de la baie de Fort Liberté, pou ta genyen yon enfrastrikti pòtyè de anvègi pwojè ke nou t ap reflechi sou li, e notamman ke Ameriken yo te mete 100 milyon dola ameriken pou ede nou fè pwojè sa a. Baie de Fort Liberté a pa gen pwoblèm nan kèlkeswa kote ou ta vle ladan l pou fè pò sa a pou ta fè l. Paske se yon bè anndan yon bè. E di se youn nan bè ki mye pwoteje sou tout pati nò peyi a. E dlo ladan l ekstrèmeman pwofon. Donk li pa gen oken pwoblèm pou ke nenpòt navir de dimansyon pòs-Panamax kapab, avèk enfrastrikti pòtyè sa a nan bè de Fò Libète a, pa gen okenn tay de navir ki pa kapab kanpe la, ki pa kapab arete yo la pou depoze machandiz, echanje machandiz. Lè m ap di w ke l ka fèt la, li ka fèt anndan bè a, li ka fèt pa devan bè a, paske m di w bè a se yon bè ki anndan yon lòt bè. Donk se yon bè ki ipè pwoteje. E andeyò de bè a, pwofondè lamè a, sou 100 mèt ou mache pou sot sou rivaj la pou rive nan fon lamè a, se nan yon fon w tonbe de plis de 100 mèt de pwofondè. Sa vle di pa gen navir ki p ap kanpe la fasilman. Se pa yon pò k ap koute w twòp kòb non pli pou ta fè l. Ekipman yo pral koute kòb. Sa k ap sa k pase se ke se yon jeneralman moun ap fò moun yo fouye pou yo fè pò yo. Nan ka pa Ayiti a, se konble pou konble. nan zòn Fò Libète a. Se charye w ap charye tè, wòch nan zòn nan pou ranpli, pou kapab ranpli dlo pou fè tè a. Paske dlo a tèlman pwofon. Mentnan kounye a, si ou gen enfrastrikti pòtyè sa a nan zòn nan, enpak pozitif yon enfrastrikti pòtyè konsa ka genyen, premye bagay lan, se ke di moman ke w gen yon gran pò de dimansyon entènasyonal sa a yo, otomatikman ou gen yon kantite enstalasyon endistriyèl k ap mande pou yo vin enstale tou nan menm zòn sa a. Dezyèm gwo enpak ke l ap genyen, se ke apwovizyonman Ayiti, sa vle di antre matyè ann Ayiti e sòti pwodui fini ann Ayiti, oubyen soti matyè ann Ayiti, ap vini meyè mache. Paske volim de transpò k ap rive sou Ayiti a ap tèlman enpòtan pou l, e nan tranzit y ap pase. Donk, lè bato a kanpe pou l depoze yon konntenè de machandiz ann Ayiti, pri konntenè machandiz ki pral Ayiti a, li prèske neglijab. A tit ilistratif, jodi a, yon konntenè de tisi k ap soti an Chin pou l vin ann Ayiti, se yon bagay ki koute antre 3 e 6 mil dola ameriken. Tandike si w genyen enfrastrikti pòtyè sa a ki enstale, de dimansyon sa a ki enstale sou kot nò Dayiti e k ap pèmèt ke genyen tranzit e de trafik entènasyonal la ki pase pa Ayiti, apati de se moman la, enben, konntenè sa yo, pri yo kapab mwens ke 1000 dola. Donk, nan kounye an, yon bagay pou nou konprann, se ke tout moun ap di ke an Ayiti, yo pa peye ouvriye ase. Youn nan twazyèm enpak gen enfrastrikti bay, se ke lòske enfrastrikti w bon, enben, pèsonèl ou a ap mye fòme tou. Lè pèsonèl ou, mendèv ou a mye enfòme, elektrisite de kalite an plas, dlo de kalite an plas, trafik transpò terès de bòn kalite, otomatikman, valè de travay, valè a lè de travay mendèv ou a ogmante. Men moun k ap vin envesti nan peyi a tou, yo pa gen pwoblèm pou yo peye meyè salè, paske se pa sou mendèv la pou yo tire tout defisyans ki genyen yo. Jodi a, jan y ap mennen Ayiti, fè ke anpil moun k ap vin travay ann Ayiti, yo blije vin dèyè moun a ba salè, paske enfrastrikti nou tèlman defisyant, politik piblik ki pou ankadre sektè pwodiksyon pa la. Donk, lè yon moun vin envesti ann Ayiti, se kòmsi li di w, li pran le pli gran risk pou l envesti ann Ayiti. Donk, an kontrepati, se ti pwofi l ka fè a, se sou mendèv la. Sa vle di, kèlkepa, egzanp de pò de Fò Libète, ke sèten enterè mal entansyone e sèten zak de movè gouvèneman, de movè prezidan, paske la a se yon ka kote ke se yon prezidan ki pran yon desizyon kont Ayiti. Se pa yon nenpòt moun ki fè sa. Se ke lòske se prezidan Martelly ki di Fò Libète pa bezwen pò sa, sa vle di Ayiti pa bezwen enfrastrikti pòtyè sa, sa vle di li vle kondane yon tout yon pati nan Ayiti pou ke li pa genyen enfrastrikti ki pou fasilite devlòpman ekonomik li, ki pou fasilite modènizasyon peyi a e ki pou fasilite kreyasyon opòtinite travay ki pou mye peye pou Ayisyen yo. Donk, bagay sa yo pa rete san konsekans. E fò nou konprann ke lefèt ke Ayiti pa genyen pò sa a nan zòn nò la, gon pakèt envestisman ki ta dwe rantre ann Ayiti ki pa ka rive ann Ayiti. E lè pa gen envestisman k ap fèt nan yon peyi, l ap difisil pou modènize l. E lè pa gen envestisman k ap fèt nan yon peyi, l ap difisil pou jenès peyi a ret ladan l. E youn nan konsekans negativ ke lefèt ke nou pa ekipe genyen, enben w pran kantite jenn gason, jenn fi ki fin fè filo, ki fin fè ekòl pwofesyonèl, ki fè inivèsite, ki non sèlman se swat motosiklèt y ap woule, y ap achte pou yo fè taksi moto nan lari a, oubyen yo vann sa paran yo genyen pou yo pati al Chili, pou yo pati al Brezil, pou yo pati al chèche travay lòt kote. Donk, se sa yo wi, lè konsekans ki genyen lòske ou wè dirijan yo pa fè, pa asime responsablite yo. Lòske nou pran met nan tèt peyi a, de moun ki pa gen okenn konpreyansyon de kòman yon sosyete òganize, paske bi Leta, lè w pran de moun ou met nan tèt Leta, wòl moun, bi yon Leta se rann byennèt a sitwayen l, rann sekirite a sitwayen l. Donk lè w pran de moun ou met nan tèt Leta, e ke moun sa yo pa kapab fè Leta pwodui byennèt pou sitwayen an, kreye opòtinite pou sitwayen an, ofri sitwayen an sekirite, bay sitwayen an anvi de viv nan peyi l, enben, sitwayen sa yo, dirijan sa yo nou mete yo, se detwi yo detwi Leta. Jodi a, Ayiti an fayit, malerezman. E fayit Ayiti a, se fayit dabò de dirijan yo. Se fayit.